Mesdames et messieurs, bonsoir. E nou salye prezans chak grenn moun ki sou chanèl lan. Se yon plezi pou nou antre lakay ou, pou nou kapab enfòme w tout sa ke ou dwe konnen. Ou menm ki ap viv an Repiblik Dominikèn, nou gen yon bòn nouvèl pou ou. M ta swete ke ou rete ansanm avèk nou, abòne avèk chanèl lan, e konsa pou tout enfòmasyon nou jwenn pou nou ka toujou pataje yo ansanm avèk ou, pou ka toujou konnen kisa ou dwe fè ak kisa ou menm ou pa dwe fè k ap viv an Repiblik Dominikèn. Mentenan, tout moun konnen deja gen yon pwosesis yo rele plan de regularizasyon. Yo bay chak, yo te bay anpil moun, anpil Ayisyen te jwenn yon kanè, yo rele l permis de travail, oubyen espanyòl la ki se permiso de trabajo. Mentenan, moman, e depi an janvye yo kòmanse avèk pwosesis pou yo kapab refè kat yo, pou yo ka renouvle kat sa yo, paske gen anpil moun kat yo ap fini nan ane sa a. Gen kat ki gentan fini deja, gentan ekspire deja, e gen lòt ki ap kontinye ekspire pandan tout lòt mwa, pandan tout rès ane a. Kisa w dwe konnen kòm enfòmasyon? Mesye yo te vin ak yon premye pwosesis. Pou renouvle kat lan, yo te mande kèk dokiman, apre sa yo te mande pou al poste yo sou entènèt. Men lèske m gade vizavi avèk Ayisyen yo ki pa tèlman byen alèz nan kesyon sibènetik lan, nan kesyon enfòmatik, e pou ale sou òdinatè fè yon seri de travay, pou al bay moun manje yon seri de kòb sou tèt yo. E mentenan, mesye yo vin ba yon lòt pwosesis ki ap parèt pi fasil. E lòske m te pase anba nan biwo a, mwen konnen sa, m jije l bon pou m pataje enfòmasyon sa a ansanm avèk ou. Kèlkeswa kote w ye, w ap tande e mesaj lan, kèlkeswa peyi w ye ou jwenn li, petèt e pa tout moun yo ki ale sou YouTube, ou menm ou kapab deskalga videyo sa a oubyen pataje l avèk rele yon fanmi w ki ap viv an Repiblik Dominikèn, di l men kòman pou l fè li menm pou pwosesis lan, pou l kapab renouvle kanè l lan e pou jis pou l ka pa rete deyò nan pwogram nan. Mentenan nou pral wè ansanm avèk ou kèk pwosesis, kisa w ap gen bezwen pou ou menm ou kapab enskri silvouplè. Premyèman, nou genyen yon dokiman ke yo ban nou, yon dokiman ke yo ban nou, yo mande kèk e, men sa yo mande nan dokiman sa pou kapab renouvle kanè sa. Premyèman, yo mande, yo di fòk ou gen yon paspò. Pou renouvle kanè k nan men w lan, fò w gen paspò. Fòk paspò a pa ekspire. Sa pral, sa ka rive li manke yon ane, ou manke 2 zan, oubyen 3 zan pou l fini, men lesansyèl fòk paspò a pa ekspire, fòk paspò a pa fini. Se premye dokiman w ap gen bezwen pou renouvle paspò e pou renouvle kanèt la silvouplè. 2. W ap bezwen yon kat e oubyen yon lèt de travay. Konprann? Yon lèt de travay oubyen an espanyòl la kapab di e una carta del empleado. Del empleado. E pero e si ou genyen, si w ap travay, kote w ap travay la, w ap bezwen mande patwon an pou patwon an kapab fè yon lèt pou ou, epi fò yo mete konbyen kòb w ap touche nan lèt lan, epi pou kapab akonpanye. Sa se dezyèm dokiman. Premye dokiman mwen di w, paspò w, fò paspò w pa fini. Dezyèm dokiman an, yon lèt de travay. Kounye a gen moun ki va di m konsa ke yo pa anplwaye, yo se komèsan, oubyen yo se, tankou pa egzanp medam yo ki ret lakay yo, k ap atende timoun, e yo pa gon travay fiks, yo depan de mari yo. Men moun sa yo, men kisa moun sa yo ap bezwen yo menm? Moun sa yo, yo p ap bezwen, si yo pa jwenn, yo p ap ka jwenn lèt de travay, yo pral fè sa rele yon deklarasyon. Yon deklarasyon, e yo pral chèche, e yo pral jwenn yon notè oubyen yon avoka, y ap fè yon deklarasyon. Deklarasyon an, nan deklarasyon an, y ap di, men kòman yo fè pou yo rantre kòb, èske se transfè yo voye bay moun sa ki p ap travay lan, oubyen èske si s on fi, si o depan de mari l l ap viv, e se mari l ki ba l kòb, eksetera, men kòman l fè pou l rantre kòb. Fòk sa nan deklarasyon an. Deklarasyon sa a, lè w fin fè l, ou prale pou ale legalize l. Fò w legalize deklarasyon an e avoka a l ap anchaje pou l fè tout pwosesis sa pou ou. Sa se dezyèm dokiman ke w ap gen bezwen. Twazyèm dokiman ke w ap gen bezwen, w ap bezwen 2 bout foto. 2 bout foto a, youn de youn fasyal epi youn de pèfil. 2 bout foto resan. Pa bay vye ansyen, bay foto ansyen ou te genyen lontan non. Konprann, 2 bout foto resan. Lè m di w resan, foto ki fenk fèt. Twazyèm dokiman. Katriyèm dokiman, w ap genyen sa yo bezwen, yon sètifika. Sa yo rele certificat de bonnes vieux mœurs an Ayiti, oubyen isi an, yo rele l buena conducta. Sètifika sa a, l ap koute w sèlman anviwon 600 pèsos. 600 pèsos, ou pral fè l. Sèlman w ap gen bezwen yon certificat de bonnes vieux mœurs oubyen buena conducta. L ap koute w sèlman 600 pèsos. Sa se katriyèm dokiman ke w ap gen bezwen. Senkyèm dokiman an, se kanè ou te genyen, sa ou te gen nan men w lan, ki fini an, fò w akonpanye ansanm avèk li. Fò w akonpanye avèk li. Kounye a la, aprè 5 dokiman sa yo, kisa k genyen? W ap akonpanye avèk 2000 pesos. W ap bezwen 2000 pesos pou w kapab akonpanye avèk tout dokiman sa yo pou w remèt nan depatman an. 2000 pesos. Yon moun ki gen kanè l ki fini. Prensip lan, fòk ou al renouvle kanè a yon mwa avan li fini. Depi w kite mwa sa a pase, ou pran on mwa, 2 mwa, 3 mwa avan ke w al renouvle kanè a, tout mwa sa yo ki pase a, w ap peye 200 pèsos pou chak mwa sa yo. W ap peye 200 pèsos pou chak mwa sa yo ou kite ki pase a. Mezanmi, m ta swete nou pran byen pou n pa peye kòb sa yo. E depi w wè li manke on mwa, degaje w e ranje dokiman w pou w al renouvle kanè lan. Kounye a la, kisa ki, mwen te di konsa yo fè l on pi meyè pou nou. Nou pa pral sou, si gen moun ki vle, yo kapab toujou kontinye ale e poste dokiman sa yo sou entènèt nan sit imigrasyon an. Paj imigrasyon an ki se www.migration.gob.do. Sa se paj imigrasyon an. Oubyen, si pwosesis yo fè ki pi fasil lan, yon moun ki pa vle al sou entènèt, al bay kòb pou al poste pou sou entènèt, w ap desann nan imigrasyon La Feria. Genyen yon biwo yo ouvri pou sa, yo make plan de regularizasyon. Ou pral depoze yo la. Yo pa pran anpil tan pou yo remèt ou kanè sa, nouvo kanè a. Anviwon 8 a 15 jou yo pran pou yo remèt ou. Depi ou akonpanye avèk 5 dokiman sa yo wè m te di w lan, w ap depoze yo, nan 8 a 15 jou y ap rele w vin chèche l. Mwen gentan genyen yon moun la ki yo gentan fè l deja. Petèt nan pwochen videyo, n ap kapab vin avèk li, n ap montre w. Yo gentan fè l deja. Sèlman yon ti modifikasyon yo fè avè l. Konprann? Yon ti modifikasyon yo fè ladan l. Yo sèlman chanje koulè a, li pa ble ankò, li gen yon lòt koulè, e byen nòmal. Ou konprann? Alò, medam e mesye, se tout sa ke nou te gen pou ou. Nou swete w abòne avèk chanèl lan, pataje l, e tout enfòmasyon nou jwenn ki enpòtan, ki nesesè pou nou, les Haïtiens en République Dominicaine, n ap fè w konnen l silvouplè. Pataje videyo a, non pa nou se frè w, Pierre Richard, ki t ap pataje ansanm enfòmasyon sa yo ansanm avèk ou. N ap raple w ankò 5 dokiman yo, ki sa l ye? Yon paspò ki poko fini, yon lèt de travay, oubyen si w pa gen lèt de travay lan, yon deklarasyon, ok, yon deklarasyon ou kapab fè, e an espanyòl yo di declaración jurada, declaración jurada notariada, ou konprann, w ap legalize l tou, fò w legalize l. Twazyèm dokiman, w ap bezwen 2 bout foto, 2 pa 2. Youn pèfil epi youn de fas. Katriyèm dokiman e sa yo rele buena e buena conducta oubyen Ayiti yo rele l certificat de bonnes vieux mœurs. Ok? Epi kanè a ou genyen ki fini an avèk 5 dokiman sa yo plis 2000 pesos, se avèk yo w ap kapab e remèt tout dokiman sa yo. Sonje sa m te di w la byen, konprann, sou videyo a nou di w pa bliye paspò a, fò w mache ansanm avèk paspò w, epi ankò pa bliye kanè, kanè a ki fini an, konprann, ti kanè a ki fini an pou mache ansanm avèk li, e konsa w ap kapab rekipere nouvo kanè ke ou menm w ap gen bezwen. Sonje m te di w, si w kite anpil mwa pase sou li, w ap peye 200 pesos pou chak mwa sa yo. Se te yon plezi pou nou te ansanm, pataje videyo sa, fè videyo sa rive nan tout Repiblik Dominikèn pou tout moun ka konnen sa. Ou p ap bezwen al poste sou entènèt ankò, ou mèt ale. Pa gen fil, moun pral fè w peye kòb pou al dòmi lòt bò a. Non, pa gen bagay sa ankò. Ou sèlman ale, ou depoze l, ou bay nimewo telefòn ou, y ap rele w sou 8 a 15 jou pou yo remèt ou. Il sifi ke w mache avèk 2000 peso a. Que Dieu vous bénisse! Ke Bondye ansanm avèk ou. N ap rewè ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn!